Vye mayo Gracia, sou Alibaba Gracia pran nou. Pou moutre w nèg yo pran vye mayo nan biznis lan, yon vye mayo tèt anba Dolce Gabbana, m ap fè zèb lakay mwen avè l. Lè m moutre madanm mwen mayo a, basen nèt cho. Lè m moutre madanm mwen mayo Gracia ap fè djòlè, Richie ap met sou li, madanm mwen di cheri, dat ou gen mayo sa? M di madanm mwen kite m fè zèb avè l, kite m pentire dèyè kay mwen avè l. Maten la m pentire dèyè kay mwen avèk vye mayo, 3 granmoun santi sa fè djòlè avèk vye mayo. Kounye a, lè w ale Gracia Delva, Richie, Maestro Arly Larivière, 3 granmoun tèt anba k ap fè diskisyon pou ti mayo. E lè m montre w biznis mizik sa a, nou pa gen okenn kote nou prale. Nèg yo pran yon vye mayo tèt anba, m bay m pa janm met ankò. Bagay m fè zèb dèyè lakay mwen. Madanm mwen fache wi lè l wè nèg sa ap fè djòlè avèk mayo sa. Yon vye mayo tèt anba. Kounye a pou w wè Gracia Delva nan eta peyi sa ye la, moun ap tiye moun, kòm yon nèg ki chèf yon peyi ap fè diskisyon pou vye mayo sal. Yon vye Dolce Gabbana ki vann 600 dola, e 600 dola li vann? Pa m nan lè m te achte l li vann 600 dola. Vye mayo Gracia ap fè djòlè a, lè m te achte l li vann 600 dola. Bon achte a wi. Gen dwa se yon vye malerèz, gen dwa vye fanm Kanada k achte l pou Gracia wi. Gen dwa vye fanm Kanada k achte l pou Gracia sou Alibaba. E tout chèlbè nèg yo ap fè a la, se Alibaba nèg yo ap achte rad yo. Tout djòlè nèg yo ap fè yo gen gwo rad sou yo. Blondedy wè k ap ranse a la, tout rad Blondedy e sou Alibaba yo. Tout sa Blondedy ap achte pou ti bèfèk, e sou Alibaba yo. E mwen k ap pale mesye. Yo rele m Jimmy Danger. Tout vye linèt ou wè Blondedy ap achte, tout vye mayo ti bèfèk, e sou Alibaba Blondedy achte yo. Tout vye linèt ou wè Blondedy ap achte pou ti bèfèk, tout vye mayo, se sou Alibaba Blondedy pran yo pou ti bèfèk. Alò kounye a vye moun sa yo k ap mache achte rad nan Alibaba, kounye a se vye fatra sa yo k ap mache ranse nan figi moun. Kounye a nèg yo pran yon biznis, nèg yo bloke l nan figi moun, oh wi m te fre, kounye a lè w ap gade Richie figi misye fin tonbe blaze granmoun, w ap gade Arly Larivière fin granmoun, vye Gracia tèt anba, an Ayiti, ou pa gon mòl an Ayiti, e Sendomeng pou w achte vye rad met sou ou, kounye a pou Gracia Delva nan konpetisyon rad. Ou tande byen sa m pral di a mesye. Gracia Delva pa ta sipoze nan konpetisyon rad paske Gracia Delva se yon depòte. Gracia Delva se yon depòte, si l pa al Sendomeng, yo pa, li pa, kisa Gracia konn nan rad? E m garanti nou nan mayo sa a, nan mayo a nèg ap joure a la, gen dwa maestro Arly gen dwa gen pou mayo sou li. Richie gen dwa gen pou mayo sou li. Pa Gracia gen dwa se Alibaba. E klè. E kot Gracia kot ki nan ki bò Gracia ka antre? Kote Gracia ka antre nan Dolce Gabbana? Ki bò? Gracia se yon depòte li ye san anyen. Gracia se yon depòte k ap mande fanm. Kote Gracia ka antre nan Dolce Gabbana? Wi ou te mete l avan, ou te mete yon fake avan nèg yo. Lè w ap gade Maestro Richie, w ap gade Maestro Arly, li gen dwa pi bon sou nèg yo. Gen dwa se 600 dola sou nèg yo. Pa Gracia gen dwa vann 300 dola wi. Misye achte l avan. Mete avan pa vle di se li k bon. Mete avan pa vle di se li k bon. Paske nèg yo fin granmoun, nèg yo fatra sa yo fin granmoun, kounye a pou wè 30, kounye a pou wè 3 granmoun sa yo k ap mache jape, k ap mache ranse nan figi moun. Kounye a Gracia Delva, Maestro Arly, Maestro Richie, 3 granmoun, figi nèg yo fin fè pli, kounye a se 3 granmoun sa yo k ap fè djòlè sou chat. Oh wi, kòmsi mesye. Mas Doudou! Kòmsi sa m pral di a la, si nèg ap kraze mize nèg yo mèt kraze. Si nèg yo ap kraze biznis sa, kounye a pou se 3, kòmsi, kounye a pou se 3 granmoun fini sa yo k ap fè djòlè pou rap. Kounye a pou se 3 granmoun sa yo k ap fè, kounye a Gracia Delva, Maestro Arly Larivière, Richie. Gon nèg ki di m egri. Ok m egri. Bon kote m jwe èske ni Gracia ni Richie ni Arly Larivière jwe la? Èske Gracia Delva jwe li fou? Maestro Richie jwe li fou? E e e e Lova Mix! Lova Mix DJ peyi a mikse yo. Bon kounye a la nèg yo ap fè diskisyon pou yon vye mayo Dolce Gabbana. Ki te vann 600 dola ki tonbe nan 300 dola. Lova Mix DJ peyi a sakaje lèzòm. Kounye a pou nèg yo ap fè djòlè pou yon vye mayo k fini. Gracia dwe li te mete l avan. Ou te mete l avan. Gracia pa bliye nèg sa yo gen mòl. Wi lè yo al nan Aventura Mall, gon pakèt kote. Gracia kote w ka ale si w pa al Sendomeng? Mwen, m gon grenn avantaj, nan grenn nèg k ap nan, e pa Gracia s on fek. Nan tout nèg k ap met mayo la, pa Gracia pa bon. Maestro Richie, Maestro Richie pa l la gen dwa bon wi. Arly Larivière pa li a gen dwa bon wi. Men pa Gracia se fek. Mayo sou Gracia se Alibaba. E mwen k ap pale mesye. M pa nan voye moute. Mayo k sou Gracia Delva se Alibaba. E mwen k ap pale mesye. Kote Richie ka gon bon sou li, kote Arly Larivière gon mayo sou li, men sa k sou Gracia se Alibaba. Sa k sou Gracia pa bon. Sa k sou Gracia se Alibaba. E mwen k ap pale la. Yo rele m Jimmy Danger. Sa m ap di a la m trè serye. Sa k sou Gracia Delva se pou Alibaba li ye. Gracia Delva e pou mayo a sou li. M di nou sa wi, rayi chyen an ti dan l blan. Maestro Richie li ka bon sou Maestro Richie, li ka bon sou Maestro Arly Larivière. Men sa k sou Gracia se Alibaba. Eh vye fanm ki wè l bon. Kounye a nèg ap di m egri Gracia Delva, w ap di m egri Maestro Richie, on nèg ap di m egri Maestro Arly Larivière. Mande ni Gracia Delva, ni Maestro Arly Larivière, ni Maestro Richie èske yo fè liv ou deja. Rale, kòmsi rale 3 nèg sa yo, mande yo si yo jwe Bèljik, mande Maestro Richie, mande Gracia Delva, si yo jwe Lifou, si yo fè Nouméa, Nouvèl Kaledoni. Si yo fè Afrik, m kwè, Gracia te degaje, Gracia te degaje l nan Afrik la. Mande Gracia Delva si l jwe Japon. Mwen mesye, nèg sa yo m pa rayi yo. An m tou di nou sa klè. Anpil atis ayisyen m pa rayi nèg yo. Men sa k ap fèt la la, e biznis serye, e biznis serye, nèg pa ka fè diskisyon pou yon vye mayo Dolce Gabbana, yon vye mayo ki te vann 600 dola, ki tonbe nan 300 dola. E sa m ap di a la, m pa gen avèk nèg yo non, men lè n ap gade reyalite, nèg ki ka gen bon mayo a sou li, m ka di Maestro Richie oubyen Arly Larivière. Pa Gracia, Gracia pa m kraze, Gracia yon depòte l ye, nèg ki ka gen bon mayo a sou li, li rele Richie oubyen Arly Larivière. E mwen k ap pale mesye a mesye. Gen dwa se yon vye fanm, vye fanm Kanada ki achte yon vye mayo sou Alibaba pote ba Gracia Delva. E pa bliye Gracia tout fek ou wè Gracia fè a la, e fek etikèt. Tout mayo a Gracia met sou li yo mete etikèt, e fek etikèt yo ye. Mwen k ap pale isi a la. Tout mayo a Gracia fè djòlè a tout etikèt, se fek etikèt yo ye. Ou pa janm pati nan vi w. Nan ki mòl Gracia genyen? Sendomeng misye jere tèt li. Men aprè sa, kote Gracia jwenn mòl? Nan 3 mayo k ap fè bri joure, Gracia pran pran yo, li met wi ou mete lavan. Paw la gen dwa fek. Pa ni Richie ni Arly a gen dwa trè bon wi. Mwen m gen mayo sa la a. E zak m fè avèl. Lè m wè nèg sa yo granmoun santi sa yo. 3 granmoun santi, yo pwograme yo ansanm. M pran mayo sa m pentire dèyè lakay mwen avèl. Madanm mwen di m cheri pou sa w fè sa. On mayo m achte 600 dola konbyen dola pou ou. Pou w pran l w ap pentire dèyè lakay w avèl. Lè m ap gade madanm mwen k ap joure m pou m vye mayo sa nèg yo ap fè djòlè granmoun santi yo. M pran mayo sa la, m pentire dèyè lakay mwen avè l maten an la. Madanm mwen fache avè m. M fè espre m lage penti sou li, m di m pa bezwen l paske vye atis granmoun santi sa yo ap fè djòlè pou yon vye Dolce Gabbana. E mwen k ap pale la mesye. Yo rele m Jimmy Danger, m pa nan voye sou lèzòm mesye, m pa nan voye moute. Madanm mwen deklare li di Jimmy pou w ap fè m sa, on mayo mache, mayo sa vann 1600. Bon an. Bon an. Gracia pa gen bon an. M di w sa deja wi. Maestro Richie ka gen bon kòm li frekan, nèg ka fè bon ti kòb nan moman la. Maestro Richie ka gen bon an. Gracia Delva te ka achte bon an tou wi. Gracia Delva te ka achte bon an. Epòk Gracia, si l t ap moute bò isi a, e pa bliye Gracia Delva gen paspò diplomatik. Mayo Gracia Delva se sou Alibaba y achte l wi. Mayo Gracia Delva se sou Alibaba y achte l wi misye. E mwen k ap pale la misye. Mayo Gracia Delva se sou Alibaba yo pote mayo sa pou Gracia Delva. M redi nou sa ankò, si gon nèg ki gen bon mayo al rele Maestro G. Li vann 600 dola. sa nèg ap fè, li vann 600 dola. Mayo sa nèg ap fè djòlè, li vann 600 dola. L al tonbe a 300 dola.